Alo, bonswa, bonjou. Nan lè n ap koute videyo sa. So, videyo sa aswè a, se, mezanmi, videyo enteresan, videyo enteresan. Depi wè m ap fè videyo sa, se tankou m kontan, you know. Paske m konnen gon moun k ap tande yon bagay, k ap, you know, k ap aprann yon bagay oubyen k ap jis, k ap di, ah, oubyen, you know, but, men, kòm nou deja konnen, mwen ap sèch, paske mwen menm, mwen pa jwe avèk ti sèch, m di nou sa, si nou pa sèch, Ase sage lan li menm, Tony Krizus mwen. Oh, I love sage. M renmen sage, m renmen sage anpil. Sage la, pa gen anyen m pral di la, k ap soti yon vye kote menm. Se bon kote l ap soti. Paske mwen, sage mwen, pou m pale yon bon kote avèk pwoteksyon, avèk bon enèji, avèk pozitif. You know, jodi a, m ap pale de nimewo 3. Nimewo 3. I love this. I just got this crystal. M pa fè commercial pou mèt crystal a, but I just love it. M renmen. M renmen li, m pa konnen sa, but for some reason, mwen renmen, mwen renmen. M pa konnen anyen de li, no, but m renmen. So, and then I end up buying it too. I was like, oh my God, yes, yes. So, nimewo 3, you know, mwen vle pou ancestor yo, universe, Bondye, papa ki pi gran, ki pi wo, ki gen plis pouvwa, ki gen pi plis pouvwa, ki kontwole latè avèk tout lòt dimansyon, tout lòt bagay nou pa wè, nou pa konnen ki egziste. M di mèsi, mwen di mèsi, mwen di mèsi. Louwanj. Chapo ba. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi pou ancestor m yo. Mèsi, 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 mèsi. Se chak jou m ap gade, m ap wè kalite travay ancestor yo t ap fè pou nou. Ha, men, m gen bon ancestor. M gen bon ancestor, wi. M gen bon ancestor, m gen bon ancestor, chapo ba pou yo. Mwen gon team ki fò, chapo ba, chapo ba, chapo ba. Chapo ba. M pa janm sezi konsa. But jodi a, n ap pale de nimewo 3. Nimewo 3, se nimewo divin nan. Ou pa wè? Lè nou nan katechis, li di le Père, le Fils et le Saint-Esprit. 3. Epi ankò, ki dat Jezi? 3, 3, 33 an m kwè. Si m pa, paske m pa twò bagay nan, so m pa, m kwè 33 an. I don't know. Bon, pa tande, pa bagay, pa quote mwen di yo m te di anyen. But, ooh, 3 se yon divin nimewo, se yon divin nimewo. Si w wè ou pay attention, inivè pale avè w, ou wè w ap manifeste 3 nan vi w, tankou w gade ou wè 3 la, ou ouvri je w la, ou wè 3, w ap mache ou wè 2 3, oubyen ou wè 3 3, ou wè 3, oubyen ou wè tankou non-stop ou wè 3, se pou w konnen. Se divin nan, se divin nan, se. se most higher a. Se sa ki pi wo a. Sa ki gen plis pouvwa, ki pi gran, ki kontwole latè a k ap pale avè w. Se sa. Yeah. Nimewo 3. Wouch. Bon, mwen renmen tout nimewo yo. So, mwen renmen tout nimewo paske yo tout gen siyifikasyon yo espesyal. Siyifikasyon vè, oh. Men nimewo 3 is like gon lòt koneksyon avè l. Men, ancestor yo, tout sa yo se divin yo ye paske yo kontribye nan pwoteksyon tout espri ki kontribye nan mete w, nan leve w anlè, mete w byen wo, ki fè w, ki like, ki ouvri je w, ki de seri de bagay espri sa yo kanpe fè pou ou, ou wè, ou di konsa, fò w di alelouya, fò w di beni swa Letènèl, fò w di, wouch, fò w di tout bagay yo, fò w di yo. Paske, apre nou gen tout rès, tout espri k ap gade nou, ancestor nou yo, zansèt nou yo, lwa, nou gen bitasyon, nou gen demanbre, nou gen tout bagay sa yo k ap gade nou, epi nou gen anj gadyen, nou gen tout gwo towo yo k ap gade nou ankò, nou gen granmèt la ki kontwole tout bagay ankò k ap gade w. Ah, monchè, m sezi. Antouka, 3, se, like m di nou, nimewo se koneksyon mwen, se jan sa m konekte nan sans m wè tankou kominikasyon an vrèman, vrèman klè. Kominikasyon an vrèman klè. Vrèman klè. That, m renmen. M renmen. And se pou sa, m p ap sispann di my spiritual team mèsi. M p ap sispann di beni swa Letènèl. M p ap sispann rele Bondye. Paske, papa sa, papa sa, non monchè, non monchè, oh, hey. Antouka, lè nou, si nou wè ke 3 rive sou chemen nou, konnen ke nou an dirèk, an dirèk, konekte, pale, fè sa pou nou fè, fè sa pou nou fè. Nou an dirèk. Se sa m t ap di nou, my loves, as nou konnen, mwen gen Etsy yo, bagay konsa, pou braslè m yo. Mwen gen, nou still ka fè cleansing bath sa. Nou still ka fè li paske depi w netwaye w, ou ouvri pou nouvo bagay, ou ouvri pou lòt opòtinite, ou ouvri pou yon lòt bagay. Paske lòt bagay yo, le plus souvent, se yo menm ki bonè. Ou pa ka jis rete, si sa pa mache, ou netwaye tèt ou epi ou mande sa w bezwen, sa w ap chachone tèt ou, mete w nan pozisyon pou resevwa, ou fè, ou mete w, ou fè tèt ou bèl, ou fè, you know, you take care of yourself, you do something different, like cutting, like me, I just cut my hair, you know, m fèk sot taye cheve m pou yon lòt look, I do something different because I don't wanna stay nan menm pozisyon an. No, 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 that's not me, I'm sorry. I'm sorry. So, epi lè fini mwen mete sage pou nou, mwen mete sage pou nou netwaye enèji nou. Netwaye enèji nou, pa fè anyen sou enèji k te la deja, nou pa konnen ki enèji k bò kote nou. Nou netwaye, nou sage bò kote nou, men ni. Epi apre sa, nou pran baf an nou, epi that's it. Antouka, se sa m te gen. M ap mete tout enfòmasyon m anba, n ap jwenn si nou vle donate pou sa m ap fè a kontinye. Donate, but that's it. I love you guys so, so much. I hope nou jwenn sa nou nan videyo sa, sa n ap chache a, sa pou nou konnen, 'cause I'm telling ya, I'm overflowing. Mwen overflow and m ap ban nou li, nou, m ap share avè nou. M pa ban nou non, m ap share avè nou, m ap vide pou nou paske I'm overflow, I'm overflow. Go ahead. Take this blessing, take the health, take some of the blessing, some of the health. You cannot take the blessing. I'm gonna take that word back. Take some of the blessing, the one I'm giving you, the one I'm giving you, the amount I'm giving you, this is what you're getting, and then the rest is when I'm sending you good blessing, I'm sending you all this good thing. The people ki pral koute videyo sa yo, paske, ou konnen, moun k ap koute videyo sa yo, se moun k ap bezwen videyo a. Se pa moun ki ap fè jalouzi oubyen jan de bagay. Se pa jan de moun sa yo k ap ay koute videyo m, paske mwen menm, mwen gon on kalite moun m ap chache. M gon kalite moun m ap chache nan lavi m. M pa, kounye a la m pa attract kenenpòt moun, so thank you very much, my people.